Onè respè la sosyete e on kokennchenn salitasyon a ou menm ki tonbe sou videyo sa. Jodi a nou kontan pou nou fè ti videyo sa. N ap dekouvri yon lòt pati nan pak lan. Pa gen pi bèl ke lanati. Tout sa ki raple w lakay, tout sa ki fè w sonje moman vakans. Oh mon Dieu, se bèl bagay. Antouka, jodi a n ap fè ti videyo a, li p ap twò long, men se yon videyo ki ka ofanse oubyen ki ka fè yon moun fache, tou depandamman de pèsonalite moun nan, sou ki vibrasyon moun nan ap vibre, frekans moun nan, tou sa jwe yon wòl ladan l. N ap viv nan yon sosyete kote mwen remake, li se yon fè, li se yon reyalite, anpil nan nou, nou gen pwoblèm pou nou apresye. Nou gen pwoblèm pou nou apresye, nou gen pwoblèm pou nou valorize, nou gen pwoblèm pou nou kontan pou yon lòt moun, pou nou felisite yon lòt moun, se yon gwo pwoblèm. Mwen pa konn poukisa, men l pa ta sipoze konsa. E lè m ap gade se nan tout sektè, nan tout domèn, nan tout bagay nèt, nou vin nan eta sa. Paske an reyalite, yon moun ki gen yon bon, kòman m te ka di sa, yon bon sans de pozitivite lakay li, li p ap yon pwoblèm pou li, li p ap twò lou, li p ap twò yon gwo chaj pou li felisite yon moun, pou li apresye yon moun, pou li valorize yon moun, pou li sipòte yon moun. Moun nan gen dwa pa bon zanmi w, moun nan gen dwa pa moun ki prefere w lan, men lè gen yon bagay ki bon, ou aksepte l. N ap viv nan yon sosyete e nou wè l, e se youn nan bagay ke mwen wè anpil, sitou nan peyi nou, nan sosyete a, nan kominote nou. E se youn nan rezon ki fè ke Ayiti rive kote l la. Lè m di nan tout domèn nou konsa, nan tout domèn. Pa gen yon domèn ki pi bon pase lòt. M ta swete ke sa chanje dans l'avenir, men se yon bagay pou nou panse a sa. Youn nan bagay tou ke m wè nou genyen, se ke nou pa vle aksepte lè yon moun gen yon don oubyen yon kado, lè yo di yon moun gifted. Yeah, lè moun nan gen yon don, yon talan. Lè nou di don oubyen talan oubyen yon kalite, li pa vrèman sèlman nan domèn atistik tou sa, li gen dwa nan tout bagay, gen dwa gen yon moun ki fè yon bagay, li fè l bon, li fè l byen paske li pasyone e moun nan gen yon bagay nan li, ora moun nan fèt pou sa. Anpil fwa, tan pou nou felisite yon moun, tan pou nou aksepte plas nou, epi kite yon lòt moun ki konn fè yon travay nan plas li, nou pito chache tout bagay pou nou kritike oubyen kreye distraksyon, antre nan konpetisyon, menm lè nou konnen nou pa ka fè bagay la, menm lè nou konnen moun nan kalifye, nou pa kalifye, menm lè nou konnen sa n ap di an se sou foulay nou ye, nou fè l kanmenm. E sesi, jan m di an, li nan tout domèn, li nan tout sektè nan kominote nou an. Li lèd. Paske yon moun ki fè sa, se yon moun ki lach, se yon moun ki sou foulay, se yon moun ki pa gen konfidans nan li menm, ok? Paske li pa ta sipoze yon pwoblèm pou aksepte pozisyon w, aksepte sa yon lòt ye. Jalouzi, anvi, fè nou fè anpil tenten. E ke dèfwa, kòmsi repitasyon n ap chache an, nou menm ankò nou detwi l pa rapò avèk konpòteman sa. Men sa pou nou konnen, se ke nan tan n ap viv lan, jan m di nou an, nou nan tan de revelasyon, kote tout bagay ap devwale. E planèt la nan moman sa, se tout bagay ap ekspoze. Tout verite ap devwale, tout manti ap ekspoze. Pa gen yon bagay k ap rete sekrè. Entansyon yon moun, entansyon yon moun, fason w panse, tout sa ap vann ou, l ap reflete. Se yon bagay ou pa ka kache. Ann di w ap pran pòz, w ap pran pòz save. W ap pran pòz save lè w konnen w sòt. L ap parèt. W ap pran pòz chache kreye tout kalite distraksyon. W ap chache kòmsi kouvri sa. Ou sou foulay. Kòmsi di ankò ou menm k ap vann tèt ou. Paske planèt la, nan tan ke n ap viv la, frekans planèt lan, li mete tout moun toutouni. Alò, m ta swete nou chanje sa nan pa lontan paske nan jou k ap vini yo la, n ap wè tout moun ap ekspoze. Tout moun ap ekspoze. Ou menm k ap fè yon bagay, ou konnen ou pa ka fè l. Ou menm ki konnen ke w ap eseye, kòman di bagay la, kase pit anba pye yon lòt. Ou menm ki konnen ke w ap eseye pike yon moun nan do, bay manti, ou debò, ou maske. Nan pa lontan, nou pral demaske paske planèt la, se sou sa l ap vibre. M di nou sa, nou pral rive yon kote se sou frekans nou. Se frekans sou frekans nou, Se konsa planèt lan pral triye nou, ok? Se konsa planèt lan pral mete nou toutouni. So, gen anpil bagay k ap fèt la nan moman, nou on ti jan confused. Nou on ti jan poko fin konprann sa k ap pase a. Men m ta swete ke nou pran konsyans, nou gon ti tan toujou pou nou chanje sa. Nou gon ti tan toujou pou nou chanje sa. Alò, chanje konpòteman sa, paske konpòteman sa ankò ki pral detwi nou. Lè yo konn di nou konsa ke tout bagay ap pase, lanmou sèlman k ap rete, e pa lanmou foulay. Se yon lanmou ki pur, yon lanmou divin, yon lanmou siprèm. Se pa fo lanmou sa nou panse an. Se pa lanmou de kontak, koneksyon materyèl, ran sosyal. Li pa saji de sa ditou, ditou. Alò chanje konpòteman nou paske pe enpòt sektè, domèn, non ke w pote an, nan sa w ye an, yo wè l. Yo wè l paske se lavi an k ap mete w toutouni. Se pa moun. Se chwa ou fè k ap mete w toutouni. On lòt fwa ankò, onè respè.